An gidon ou la, epi w ap fè. Ok, tande, ok. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, m ka wè madam nan oubyen mesye an? Non, yo pa la non. Kiyès k ap mande pou yo? Bon, mwen te vini la deja. Se yon bagay ki te pase, yon mezantant. Kounye a mwen vini jis pou m ka klarifye sa. Ah, se te ou menm? Wi. Oh, enben yo pa la non. M bezwen l ijan. M bezwen yo ijan paske m bezwen eskize m pou sa k te pase. Oh, ok, se yon bèl bagay wi. Enben, w ap tann yo? Wi, m ap tann yo. Ebyen, rete, antre non. Dakò, mèsi. Antre, m pa konn konbyen tan y ap fè tou. Ebyen, antre non. Sa se lòt madanm Jackson nan ki vin la? Sa l vin fè la? Ha, m p ap rate epizòd sa a. Jan m konnen m bon, sèt fwa si, mwen k ap fè yo kenbe l. An li vin la ankò? Pa gen pwoblèm. Dabitid, m pa konn fè sa non. Lè moun yo pa la, m pa envite moun antre anndan kay nou. Paske yo pa renmen sa ditou. Men kòm sa ou di m ou pral fè a, se ap vrèman bon pou yo. Paske fwaye a vrèman an difikilte nan moman sa yo la. Sa te vrèman bay anpil pwoblèm wi. Ou konnen, mwen pa move moun. Se moun yo ki panse m se move moun. Non, non, non. Sa w fè la a, se yon aksyon, monchè. Pa gen moun sa yo ankò. M vrèman kontan sa w ap fè a. Bondye ap beni w anpil. Mwen gen fwaye, m konn lè yon fwaye tèt anba, m konn kijan kòman sa ye. Egzakteman. Se sa k fè m vle prezante eskiz mwen. Ok. Ou p ap bwè anyen? M ta ofri w yon bagay pou bwè? Ou mèt jis ban mwen yon vè dlo. Yon vè dlo? Dakò. Enben ok, dakò. Mèsi. Kouzin. Sa w genyen? Sa w genyen? Ki Nan ki rans ou ye a Gidon la? Nan ki rans pou kounye a Gidon ap jwe, fè jwèt avè w? Ki bagay sa a? Kòman sa pran la non? Kounye a w kòmanse frekan? Anfen! Oh! Oh, men moun yo wi. Bonswa. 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 Nou gen envite. Sa dam sa vin fè la? Bonswa madam. Nou te vin kote nou. Bonswa. Ou wè kiyès? Kiyès sa? Se demwazèl sa ki te ex Jackson nan. Kòman? Dam ki te mete nou an difikilte semèn pase yo. Poukisa? Epi sa l vin fè la? Li vin klarifye bagay yo avèk nou, se sa l di. Se poutèt sa m. Madam, sa w vin fè lakay mwen, di l vit pou m tande. Madam. Si a son moun fou li ye nou vin mete anndan kay la. Men non, li di li vini kote w. Mwen vini la jis pou m prezante eskiz mwen, paske m konnen sa m te fè a pa t bon. On bèl fwaye, bèl kay. M twouve sa byen. M twouve sa m te fè a li pa t nòmal. Se rezon ki fè m vin la. Paske mwen gen fwaye, mwen gen pitit. Mwen konn doulè yon fwaye lè li tèt anba. Se bi prezans mwen la. Antouka, m felisite w. Ok. M felisite w. Bon, enben, dakò. Ou te mete nou nan cho la, cheri. Madanm mwen te. Ou pran konsyans, se trè byen. Donk, mèsi, Jasmine. Akonpanye dam nan mwen, silvouplè. E anplis, si m te konnen Jackson te gen fwaye l, sa m te fè a, m pa t ap janm rive jiske la. Oh. Kisa w te fè? Jis ki kote w te rive? Byen ke m konnen depi Jackson wè m, li pa gen kote pou l mete kò l. Ki Jackson? Ah ah! Ki Jackson? De ki Jackson w ap pale? Jack! Kisa w ap fè la? Ou kòmanse ap pale byen. Fon ti tann. Nou menm ki nan la Pòtoprens, degre soumoun nou an tèlman rive wo. Ou kilote nan nivo sa a pou w antre nan salon lakay mwen pou w ap vin eksplike m ou te kouche a nèg mwen, pa sa? Ey, madam. Oh, avè m li te kouche a, cheri. Ou wè Jackson, kle kè l se nan men m li ye. Oh. Sa w vin fè la a, Kaline? Al lakay ou non, Kaline. Oh. Si pou yon fi ta pran Jackson, fò ta pase pa mwen menm. Men ou konnen. Pou m ta ba ou kòman pou ou. Eh, gade, gade, Kaline, al lakay ou, Kaline, al lakay ou. Al lakay ou, Kaline, se twòp, oh. Ou wè Jackson, se nèg pa m li ye. Se lè m pa bezwen l, yon lòt moun ap pran l. Sa k ap pase w la? Jack! Men dènye flè w te pote mwen an. M pote yon ti branch. Ah, Kaline, sa e pwovokasyon l ye wi. Sa e pwovokasyon l ye, Kaline. Eh, oh! Madanm, ann ale! Madanm, ann ale! Lage m! Madanm, ann ale! Èske w p ap lage m? Sa w fè la? Èske w p ap lage m? Sa w fè la? Sa w fè la, cheri? Lizi! Lizi! Oh! Lage m! Cheri, sa k pase la? Madanm, ann ale tande. Depi kilè w te nan bagay sa la? W ap bat mwen? Bat mwen non! Wi, paske w ap touye l. W ap bat mwen? Bat mwen! Bat mwen pou li non, w ap bat mwen pou li? Bon, sa k pase la? Bat mwen pou li, m di w! Ou pa konprann sa k ap fèt la? M pa, sa w vle m konprann la? An, ou oze mennen fanm ou anndan lakay Jason pa kòrèk non! Pou pa fè m dòmi nan prizon pou aswè a la. Lizi, bagay sa yo pa t konn ladan l non. Jackson, al chache fanm nan mennen l ban mwen. Oh. Ou manje gèp jodi a? Ey, Lizi, sa k pase la? Madanm, oh, ou fè m fò konfyans m ouvè kay moun yo ba w rantre, epi e sa w vin fè la? Franchman, se ka tiye w la wi. Oh, ou gen kran anpil machè. Madanm, ale, ale. Ah, chérie. Ale, tande. Ou genlè fè l ale. Ale, tande. Ou fè l ale. Kisa w te bezwen, Lizi? Ou fè l ale. Ah, ou menm ki kite fanm sa antre la. Jackson, gad Jackson. Pa manyen m non, tande. Lizi, ban m vè a, ban m vè a. Mouye m pran kalòt. Menm lè m ta vle bay vag, Madanm Jackson deklare m lagè. Ok, tu auras la guerre. Sa k pase la chérie? Ou kite l ale Jackson. Kouman m kite l ale a? Ou bat mwen pou fanm ou an epi anplis ou kite l ale. Kouman m bat ou pou fanm mwen an? Kote l? Ale, Lizzie. Jackson pa manyen. Jackson ale. Ale. Nan eta Lizzie ye la la. Lizzie ban m vè la. Non! Non! Lizzie ban m vè la. Ban m vè la. Lizzie se pa fòt mwen, mwen m fi a. Ou pa wè fi a se on moun fou l ye? Mwen m wè se on moun fou l ye. Ann ale. L ale Lizzie, l ale, l ale. Lizzie. Manman la voye l tonbe la ankò. Wi. Manzè gen kran anpil. M sezi pou fi a wi. W ap kite pou l touye l? Pou l te touye l? N ale Lizzie.